Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a chak grenn moun, a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen a yon moun. Mèsi. Ok, mil mèsi guys. Videyo jodi a se yon vlog, se yon ti vlog m pral fè. Mwen te chita lakay la la, m pa gen anyen m ap fè. Epi Ben vini, Ben di m konsa, Léa, ou konnen yo rele m la, ou konnen Ben se ekspè nan manje. Depi gon restoran ki fèk ouvè, moun yo toujou di Ben fò w ale, fò w ale, fò w al goute, paske restoran sa bon, oubyen al gade Ben pou w ka di m sa w panse de restoran an avan nou ale. Kounye a yo rele Ben la, yonn nan zanmi l yo rele l, di konsa gon restoran turc ki ouvè bò lakay lan, pa twò lwen nou. Al gade, se yon restoran. Ou konnen n ap viv nan kominote, nou gen yon group chat, ok? Si gon bagay ki pase, genyen pou gason, genyen pou fi. Fi yo pa sou menm gwoup avèk gason yo. Mwen menm mwen nan gwoup fi an, Ben li menm li nan gwoup gason an. Depi gon bagay ki pase, yon restoran ki fèk ouvè, ou konnen nou nan kominote, se yonn ede lòt. Si gon restoran ki ouvè, se pou jwif vini. Si nou pa konnen, nou p ap ka ale. Kounye a yo mete l sou gwoup lan, gon restoran ki fèk ouvè la, e mwen te eseye l, ale, ale, al gade, al gade. Kounye a yo rele Ben, yo di Ben al gade, epi nou menm, m di ann ale. Genyen nan restoran, èske manje yo gou, èske manje yo pa bon, kòman sèvis lan ye. Men se yon restoran vyann, ok? Se yon restoran vyann. Nou konnen ankò, jwif yo, restoran vyann pa melanje a restoran lèt, ok? Si ou menm ou chwazi fè yon restoran vyann, li ke vyann, ou pa vann anyen lèt ladan l. Pa egzanp, ou pa vann pizza ladan l, ou pa vann makawoni, tout sa ki gen pati a lèt, ou pa ka vann li nan restoran vyann nan. Sa nou prale a, se yon restoran vyann, se turc, restoran turc nou prale, nou pral gade pou nou wè kijan manje yo ye. Nou sonje m te di nou konsa, Ben, lè l rive nan restoran, si w grangou pa al nan restoran avè l, paske l pral gade tout sa ki gen nan meni an anvan l kòmande. Jodi a m di Ben, m grangou anpil, mwen pa manje, kòmanse gade meni an depi lakay. Kounye a li gade meni an depi la. Kounye a nou gentan gon ide de sa nou pral kòmande. Ok guys? M di si m prale nan restoran, m pa ka pa mennen nou avè m. Pa vre? Ann ale, ann al nan restoran avè m. N al gade. Epi, sa fè premye fwa m pral nan restoran depi kowona. Nou pa janm al nan restoran. E nou te konn al nan restoran souvan lè potko gen kowona. Paske depi gon restoran jwif ki ouvè, fò n al goute, fò n al goute pou nou di moun yo kijan bagay la ye. Se ekspè Ben ye, fò yo rele l. Bon, m pale twòp, guys. Ann ale. Epi ankò, m excited, mwen kontan, paske demen, si Dye ve, pa gen travay pou mwen. Jodi a la, se dimanch. M pa kwè n ap wè videyo a dimanch, men lè nou pral gad videyo a, n ap konnen, n ap wè kilè m te fè videyo sa. Jodi a la, pa gen travay pou mwen paske gen siklòn. Miami-Dade fèmen. Depi Miami-Dade fèmen, mwen menm, mwen pa gen lekòl, guys. Kontan. Ok, Ben gentan ap tann mwen nan machin nan avèk Ezekiel. Paske si Ezekiel te la, m pa t ap ka fè intro a. M fè Ben desann avèk Ezekiel pou m ka fè intro a. Ann ale, m p ap pale twòp. Let's go, guys. Ben a Jean. Men kounye a m vin chache Ben e Jean. 214. 214. Jean pale kreyòl la, 214. Men Jean, guys. 214. 2024, 30, 2024. Vè kèl è? Jean, kiyès ou ye, Jean? Kiyès ou ye? Jean pli ansyen, pli ansyen. Tout building la, se Jean ki pli ansyen. Jean pa janm vyeyi. Jean gen 104 ans. Pa janm granmoun. Jean. 140. 140. Ki laj ou, Jean? Jean, 60. Oh, ou jèn wi pou laj ou. Non, Jean, non, Jean, verite, Jean te la depi avan menm ke Yeshua te vin la. Jean pli ansyen, li konn tout les bagay. Jean ki pli ansyen nan travay. Li bon moun, li bon moun. Si tout Ayisyen te menm jan avèk Jean, Ayiti yon bèl peyi t ap ye. Kounye a Ayiti yon peyi kay. Nou mouri avèk 214, nou mouri yè swa. Avèk 214 nou mouri. Non, se chif ki anlè. Se jan m vin pran Ben nan travay li la, ou konnen Ben pa anba la. Gen siklòn. Nan restoran. Yon ti valiz m pote, guys. Sa e ti valiz bèlsè m te fè m kado pou fèt mwen. Sa l di la, Ben? Byen, Jean, m ap fè ou sòti nan restoran aswè a, kòmsa ou ka jèn, paske twa ou pa jèn. Pa okipe l, Jean. Wè Ben guys, li toujou, li toujou gon bagay pou l ap di guys. Chak jou l ap joure a Jean, Jean Noël la. Chak jou l ap di Jean betiz. Yeah. Jean, kilè ou te vini jodi a? Kilè ou vini? Kilè ou te vini jodi a? Yeah guys. Take the right two lanes. Finalman ke lapli. Pa ka wè anyen. Oh! Turn left onto Collins Avenue. On kout lapli vin pran nou. In 5.8 miles, keep right onto Collins Avenue. Ya, van tèlman fò, guys, Ben santi l ap pouse machin nan, ok? Tèlman li bagay. M byen kontan demen se pa gen lekòl, papa. Mwen byen kontan demen pa gen lekòl. Ezekiel? Non, Ezekiel, guys. Guys, nou rive, nou rive, nou rive. Kote restoran ye la Ben? Yo better ouvè. Pou sa nou sot pran la, yo better ouvè. Guys, van prèske pran machin nan. Tèlman gen van. Sa n ap gade yo la, se Trump Tower, guys. Nou wè yo? Trump fini men tower li yo. Wè yo? Wè kòman yo? Men Trump Tower, wè yo? Men yo. Men yo, yo tout menm kote. Kote restoran Sultan. Nou rive, guys. Alright. Guys, nou rive. Vrèman bèl. Mwen renmen jan dekò la ye. Men Ben. M al mete kamera anfas. Nou konnen, guys, Ben pral fè 100 tan anvan l resi kòmande. M te gentan di l pran kòmande depi lakay, ok? Paske m vrèman grangou. Li te gentan kòmande. Li vrèman bèl restoran, guys. Men nou, men guys, nou wè jan tab la set up. M renmen koulè an. Ok guys, à tout à l'heure. Yeah, I'm really interested in trying, if you don't mind giving one order. Kounye a nou rive guys. Mwen byen renmen restoran an, li vrèman bèl. Ou konnen m mete mask lan, li bagay mwen, li vrèman bèl. Gon seri de timoun guys, se wè m pa wè. Yo vin kanpe anfas nou an, y ap gade nou, m pa wè poukisa. Ou konnen timoun, yo renmen moun e plis ankò yo wè nou mete kamera, y ap gade nou. Deyò a gon van, antouka, m kòmanse manje. M kòmande yon byè la, m pral bwè byè lan. Guys, Ben ap chèche tout mo li konnen an ris pou l ka pale. Li turc Ben oubyen ris? C'est un mix, c'est tous les d'Europe de l'Est. Un restaurant d'Europe de l'Est. Il y a un mix de, Un mix de, de tout manger d'Europe de l'Est. Yeah, guys. La Turquie, la Russie, Non, se yon mix manje. Kazakhstan, tout ça. Le pays d'Europe de l'Est. Yeah. Yeah, guys, nou pral gade, nou pral goute. Premye fwa nou pral goute. Guys, li moute sou Google. Li moute sou Google pou l al gade, pou l al gade kòman yo di mèsi nan lang pa yo a. Se Google. Nou konnen guys, nan restoran jwif, gason, se son bagay ki, gason yo, yo pa sèvi fi byè ni diven, pa vre Ben? Wè, byè lan se pou mwen, se Ben ki remèt byè lan, Ben menm menm pral banm byè lan. Ok guys, yo pa sèvi gason ki jwif, pa sèvi moun ki pa madanm yo, byè avèk diven. Alkòl. Sa se byè Larisi. M pral goute l, premye fwa m pral goute l guys, m pa konn si. M pa konn. Want Jacob? Beer? Beer? Guys, m pa ban nou manti, m pa ka fè makak. Bagay la pa gou menm. Sa se plov la. La nou gen plov. Avèk vyann, avèk agneau, diri. Guys. Bagay. Sa se samsa, li gen vyann ladan. Sa se samsa, m pa konnen. Ou konnen Ben ki kòmande l. Li gen vyann ladan, sa se plov. Nan li gen agneau, diri, vyann. M pa konnen. E n ap tann rès yo, n ap kòmanse manje paske m tèlman grangou. Guys. What, hungry? Ah, Ayisyen, byè ayisyen yo, 10 sou 10. Sa, m tenten, m pa ban nou manti yon tenten. Ok guys, ban m ouvè mwen. Oh, sa genlè bon, wi. Se cho, hein? Kòmsi sa tankou se yon pate ki gen vyann anndan. Yeah, se yon pate, gade, se yon pate ki gen vyann ladan. Ouais. M santi m pa pare. Diri? Ok, mon chè. Ezekiel menm e diri l ap mande, guys. Atansyon, chicken. Sure. Good, c'est bon? Ça. C'est ça, c'est bon. Guys, li gou. Li bon, ki vyann ki anndan ladan? Agneau. M sonje. Ki vyann ki anndan agneau, guys. M ap sonje Ayiti, depi m ale nan restoran, se Ben. Thank you. Depi m ale nan restoran, guys, se toujou Ben ki kòmande, paske Ben, depi l kòmande yon bagay, m ap ka manje l. M pa janm vin kòmande isit, se Ben. Depi nan restoran Ayiti, nou te konn al nan restoran chinwa, pa vre, Ben? Japonè Ayiti, se Ben ki toujou kòmande. Jiska jounen jodi a tou, depi m sòti, se Ben. Li vrèman gou, guys. Yummy, Ezekiel? Ezekiel menm di diri. Sa vrèman bon, Ben. Sa fè sonje. Lè m te timoun. A 14 an, m kòmanse travay. Guys, a 14 an, Ben kòmanse travay. Te yon sèvè. Te yon sèvè pou Ris. Nan maryaj, te gen maryaj sa, menm gou l te gen. Otantik. A 14 an, Ben kòmanse travay, sa vle di li te sèvè nan restoran ris. Li te manje menm bagay sa yo. Sa fè sonje a 14 an. Vrèman bon. Sa se yon lòt bagay ki vini, m pa konn sa l ye. Sa l ye, Ben? Yon bagay ki rele. Guys, sa vrèman bon. Trè bon. Chouchvala. Sa rele chouchvala. Chouchvala? Chouchvala. E guys, di kòman nou ye lè nou vin nan restoran, pa gen moun ki gen pla, ok? Nou pran pla, nou pataje, ok? Pa gen moun ki gen pla. Si nou pran 3 pla, nou toulè de manje nan pla yo. Èske ou konprann? Nou pataje yo. Antouka, rete branche, pwason pral vini talè konsa. Ben, guys, men, Ben kòmande on poul ankò. Apre sa nou fin manje a, li kòmande on poul, kounye a gon pwason pral vini. Lè w vin teste manje, w a konprann. Nou teste tout manje ki, nou teste tout manje ki gen nan restoran. Kounye a n ap pran poul. Nou pran diri, nou pran pate, kounye a n ap pran poul. Sa sa ye poul menm? Nou sa k bèl se prezantasyon an, guys. Ah, very nice. Thank you. You know, there's a place for kids? Yes, please. Oh, yes. Guys, pwason an. Men asyèt pou pwason yo la. Men sa se kiyè pou pwason yo. Men pa Ben nan la. N ap fin manje poul la. Apre sa pou n al pran pwason an. Di kounye a n prale. Yeah, kounye a n prale. Let's go, Jay. On y va, boubouche. C'est bon, regarde, regarde. Nou pa ka bwè diven nan restoran, paske restoran twò chè, nou vin bwè diven. Nou manje nan restoran, nou vin bwè diven lakay nou, Ben. Aprè manje sa, nou te anvi bwè yon ti diven, men diven an tèlman chè, sa vo pa lapèn pou n al depanse tout kòb sa nan yon diven, e nou plen diven lakay nou. Di ben, n ap manje. Lè nou rive lakay, lè nou rive lakay nou, n ap bwè diven. Kòman restoran te ye, Ben? Trè bon. Trè bon, bon anpil. Oh, guys. Nou menm, nou pa renmen sòti nan restoran. Kote nou ka, nan sans nou ka fè manje sa lakay nou. Pa janm sòti nan restoran pou al manje steak, pou al manje bagay sa. Nou t al manje nan restoran ki yon manje espesyal. Espesyal, yeah, kòm chinwa, kòm turk. Sa se manje, yeah, turk, peyi Europe de l'Est. Tu sais, tout peyi ris yo, tout peyi sa yo, se manje sa yo te gen. Manje nou pa konn manje, nou pa konn fè lakay nou. Konsa nou al enjoy li, nou al eseye, nou byen kontan. Trè bon. Yeah, li te trè bon, guys. Manje twòp, men gwosè vant mwen. Ah, ou konnen Ben, li toujou kòmande twòp. Antouka, nou te byen manje, guys. M ap kite videyo a la. Ou gen yon bagay w ap di? M ap di mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen e kontinye abòne sou chanèl la, guys. M bezwen rive. Konbyen abòne m bezwen rive, Ben? Bon, omwen 100 000 pou lenstan. Guys, m bezwen rive. M pa konn konbyen m bezwen rive, antouka m bezwen rive. Abòne, share pou mwen, guys. Share, please. Share chanèl la pou mwen. San nou menm, chanèl la p ap rive okenn kote, ok, guys? Epi m ap di nou, pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye. Bye. Bye.